fè chante a, pou m ka di w sa m panse a. Men, lavi detounen n sou chimen verite a. Mwen, san destinasyon, m ap mache ak yon sèl pantalon. Pou m te gen yon bebe, m pa t janmè fè okenn presyon. Malgre tout sa yo te pale de nou, nou te toujou kenbe. Leve pi. It's your boy MC Bob, the Young Toaster. Y'all already know. So m la Miami, Miami a la, nou live, n ap choute video Magoff Vincent. Nou all over beach, ka wè anpil moun ap pase dèyè an la, man. Yeah, this is Magoff Vincent Messager. So nou Miami Beach a, n ap filme video a la, n ap choute video a, so nou ba yon video malè, mizik la rele, se Mwen Pap Ka Bliye. E m gen yon bèl sexy la m kite pou nou la, ki sot West Palm Beach. So se modèl video a, so m ap rele l la pou l prezante tèt li, pou n wè sa k t ap fèt la jodi a, bagay malè, bagay serye, so. Hey you guys, my name is Daphne. I'm on my Mark Govin's video. I'm from West Palm, and this video coming out soon, okay? Alò, mwen mouye, tout kò m mouye, paske m sot nan video shoot la kounya. I look a hot mess, but it's all good. Yeah. So check video, okay? Ay, modèl la la, ki soti West Palm. Bon, modèl la la avè nou la, bon, li soti West Palm. L ap fè yon pakèt, li fè yon pakèt travay la avè nou depi maten, depi 8 è di maten nou la, men gade lè l ye, 5 è aprè midi. Pou n ap choute video la. Nou just pran ti break. Stay tuned on Facebook, YouTube, video are coming soon. But m gon bon moun ki fè make-up mwen, I know I look a mess. Irene! Nice to meet you, I look so gorgeous. Irene! Mwen rele Irene. Yeah. My makeup artist, my stylist. Hey, hey. That's her right here. Check her out. Hi, everybody. Okay. So y'all see how I look. I just came from the beach. That's I'm it. tired. My clothes messed up. We had a long day. So check out for the video. Yes. It's a good We had a long video, day. guys. Mwah. Check out my boy, Mark Govins, man. Yeah, New yeah, video yeah, yeah. shit all day, man. Yeah. MC Bob, best production in the business, man. Your boy YE, man. Yeah. Miami Beach Live, though. You know what it is, man. 305 and my yeah, yo, man. We chilling out here, man. Zo nigga all day, man. Representing. We in the house, you know what I mean? Yeah. Check it out, man. My boy, man. Coming soon, dog. Best video, dog. Nou sot fè yon pati nan beach la, depi maten n ap tounen, nou ti jan tired la, so nou pral fè yon ti kanpe la pou demen si Dye vle, epi I have fun. I have fun with the crew. Yeah, yeah. Rete tann bagay malè a pral vini. Everything was good. Yep. But thank you guys. Video coming out soon. Bye. An verite, moun sa yo blèm. Pran san w pou reflechi, vrè amou pa gen kè di. Kay koule twonpe solèy, men l pa ka twonpe lapli. Ou se anbasad mwen menm nan liy nan, tanpri pa ban m refi.